De nos jours, la question des règles d'origine est plus que jamais d'actualité. Les règles d'origine sont devenues des éléments incontournables du système commercial et constituent une partie intégrante de tous les accords relatifs au commerce. Les règles d'origine se rapportent à l'identification des règles et des règlements utilisés aux fins de la détermination du pays d'origine dans le commerce préférentiel et non préférentiel des marchandises. Les règles d'origine préférentielles servent à Oh, Dembe, sa ki la? Ayo, ti jèn poze, papa, bay kontwòl ou menm non. Se la menm, ou konnen. Pa sou anyen, e a pa voye ban mwen, epi. Men misye di l pa sou anyen. Yo, sa fè on mwa edmi ou janm kite l sèl. M pa plis sou moun non mwen. Misye di trip. Sa jan w ye la ou ou pa goute dlo sèl. Paske w liv la nan menm non, mwen se manje. On nèg te ka plis ou pa manje anyen. Bon papa, m pa sou anyen la. Pa fè sa monchè, pou m pase kote w, m pa gen anyen lakay mwen menm. Men manje. M gen 3 jou la, e sèl li menm ki manje wi. A yo m pa sou anyen papa, m pa konnen. Epi talè a m sot ap pale, m di m pral sou lakay ou, m pral benyen manje yo. A te pa plis sou men monchè. Wè, misye di te pa plis sou li. Se wè. Ou bay nèg la verite, nèg la di se li pap toujou. Si w te ba l manti, li t ap toujou di menm bagay la. Ka frè m. A yo pa sou anyen. Gen istwa m te mete men. Misye prale men. Pandan mwen menm. M prale sou depi m mal konnen. Kisa misye genyen? A yo e jan m di w la menm. Tan s on tan siklòn li ye, pa gen manje. Tonton mèt mete. Yo met tout pwason de lè nan men mwen misye. Tonton mwen tonton mwen pa pale tonton li pale reponn non. Tonton, dlo a bouyi mèt mete kat a vin tire a. Vakabon, m pral chire bòdò andan.